this day to all the mothers in the church. I want to give a special thanks to my mom for being there for me all my life, and my grandmother and aunt. You guys are the best, and you guys are the reason I am where I am today. So I'm very thankful for everything that you guys do for me. And I want to say Happy Mother's Day to everyone else in the room, and that you guys are very important and special to us. So thank you, and Happy Mother's Day. Hi, my name is Isaac, and happy Mother's Day. I would like to give a shout out to all the mothers in GKE ministry, and a special shout out to my mom for being there for me when no one else was. I want to say thank you for believing in me for when everybody else doubted me. Thank you, and God bless all of you. Jodi a sonje byen se yon jou espesyal pou tou lè manman. So m pran moman sa pou m salye tout manman e swete nou bòn fèt, bòn fèt manman. E pandan m ap swete bòn fèt, m vle swete Marie Ange Saint Jean, manman pa m, yon bòn fèt tou, bòn fèt manman. E m pran tan sa tou pou m di w mwen renmen w e m swete ke Bondye ba w plis sante e ba w plis tan tou pou nou kapab rejwi ansanm. E menm an menm moman sa tou, m pran tan sa tou pou m swete bòn fèt a sè Alice, se yon lòt manman pou mwen, pou m di w bòn fèt, mwen renmen w, mèsi pou tout efò ou, mèsi pou sa w fè pou nou. E lòt moun yo, chak moun ki manman, m swete yo se yon espesyal jou, e m si ke menm Bondye onore sa nan labib, pou nou onore nan sans nan labib pou nou di manman yo, pou nou onore Atoumon pa yon pon tan espesyal, men chak jou nan lavi nou. So, m swete nou bòn fèt e pase yon bon ti tan ansanm ke Bondye beni. Hey, bon aprèmidi tout manman yo, mwen salye nou nan non Jezi, m di Bondye mèsi pou tout manman yo jodi a. Se pa sèlman pou jodi a, men pou toutan. Nou vle di chak manman yo nan asanble a maten an, Happy Mother's Day, we love you. Spesyalman manman pa m, Alice Frederic, mwen renmen w anpil. Mwen di w mèsi pou tout sa w fè pou mwen, sa w ap kontinye fè ni nan bon tan, ni nan move tan, ou toujou la pou ede m. So m di Bondye mèsi anpil pou ou. Ankò, m gon lòt espesyal manman, Sè Marie et Ange, m di w mèsi pou bèl, bo pitit gason sa ou te fè, Bondye te fè, ou te fè pou mwen. M di Bondye mèsi pou sa, mèsi pou ou. Epi m gon lòt moun espesyal ankò ki poko manman, but se kon yon manman li ye pou mwen, se Nicole. Nicole, mwen di w I love you. Mwen di tout manman yo, nou renmen nou anpil, epi gras Bondye ansanm avè nou. Happy Mother's Day to all the beautiful moms out here.